Hello YouTube, nou ankò retounen ankò pou nou pote yon bèl videyo ba ou ankò. Non pa mwen se frè Wilner Divra sou chanèl paw la ki se chanèl lakay. Ebyen nou pral moutre w bèl jaden. Lontan nou pa wè jaden sa yo e kilti ayisyen yo e depi Ayiti nou konnen bèl jaden nou te konn wè, nou te konn wè kabrit, nou te konn wè patat, joumou, tout kalite jaden, bèl jaden. Ebyen, ann ale pou nou kapab moutre w jaden sa. E si w ap gade bò isit, nou ta renmen pou w kapab swiv ansanm avèk nou. E nou kapab gade isit. E se kabrit. E ou ap imajine ki kote nou ye la. Jodi a ke m p ap di w ki kote nou ye a. Se ou menm ki pral di ki kote, m ap kite w fè panse a. Men se ou pou di ki kote nou ye jodi a. E si w ap gade bò isit, se wè mayi la. Men nou pa ka antre nan jaden moun yo pou nou pa salye mèt jaden an. E nou gen pastè Emmanuel, nou salye w. Bonswa, kòman kò a ye la? Trè byen, gras a Dye, e ou menm? Ya, anfòm, anfòm. E bon, jodi a, lontan ke nou t ap di pou nou te vin wè jaden an, ou wè ou gen kabrit, men nou pral fè yon pakou nan jaden an. E pale nou, mwen ankò salye w, pale m de ou menm. Bon, non mwen se frè Emmanuel Louidor. E mwen te gen objektif pou m fè jaden sa a depi tann dat, men akoz kabrit yo, li te bay yon ti pwoblèm. Paske m te gen twòp kabrit la, e chak lè m eseye, kabrit yo manje jaden an. Donk, mwen deside, mwen bare, kounye a la pou m te kapab fè jaden an. Waw, waw, waw. Konbyen kabrit ou gen la? Bon, aktyèlman la, kabrit yo divize. Ok. Divize, deja, bon, m te gen 50 kabrit. Men m divize, gon lòt kote tout kabrit yo ye, pati la, la ka gen 50 kabrit la. M wè w sot ba yo manje la, m wè gon bagay ou ba yo la. Kisa sa ye, yon zèb? Zèb sa achte ou achte oubyen? Achte, achte zèb sa. Achte, achte. Ok. E, bon, m wè genyen, ban m wè non, waw, 50 kabrit, yon pakèt kabrit wi la. Men èske ou vann kabrit sa yo? Ou vann? Wi, nou vann. Nou vann kabrit. Waw. E jaden sa la, kisa ki la? La se patat. Patat. Gen pwa kongo, gen pwa koni, Ok. gen joumou. Èske mayi a bon? Gen melon. Wi, mayi a kòmanse pral bon kounye a. Men èske moun ka antre nan jaden sa a? Moun ka antre ladan? Ou ka antre. Enben, ann nou fè yon pakou la pou nou wè e swiv ansanm avèk nou pou nou montre moun yo. E ou di, men mayi sa, èske mayi sa bon? Jan m wè li a, li anfòm, li poukò bon oubyen li bon? Li poko bon. Li poko bon, ok. Ok. Zanmi mwen yo, e si w ap gade isit sa e patat. Men èske patat la li donnen, li gen patat ladan li oubyen? M panse li kòmanse donnen. Ok. Li gen patat ladan. Li gen patat ladan. Ok. Men m wè gen manyòk tou, gen pwa. Gen manyòk, gen pwa. Men, pale m de, èske w te konn fè jaden Ayiti oubyen se isi ou konn, an? Se isi ou konn vin fè jaden? Non, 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 depi m Ayiti m te konn fè jaden. Depi Ayiti ou te konn fè jaden? Nòmalman, malgre m kite Ayiti jèn, m te kite Ayiti a 19 an, men m te konn fè jaden. Mwen renmen jaden. Ok. Mwen renmen fè jaden paske lè lapli ap tonbe, m renmen wè. Jaden byen bèl. Byen, byen bèl. Ok. M wè gon lòt, m wè gon lòt jaden ankò. Men, e, èske w ka montre moun yo patat sa a, kòmsi, e, ki lè w plante patat sa a? Patat sa a se nan mwa jen an m plante l. Nan mwa jen an? Kòmansman jen m plante patat sa a. Ok. Alò gen moun ki pa konn sa k rele patat. E sweet potato? Sweet potato, yeah. Alò, pou moun ki pa konnen sa k rele patat la, sweet potato. Ok, ok, nou prale. Ou gon lòt jaden ou di, pa vre? Wi, m gen yon lòt jaden yon lòt kote. Ok. Apre jaden pwa koko sa, lòt bò a, an nou pral ladan l? Nou pral ladan li? Ok. Ok. Ann al nan lòt jaden an, swiv ansanm avèk nou, nou prale montre moun yo lòt jaden an. Bon, ok, men ki lè ou sakle jaden sa menm? Bon, chak mwen vin sot travay aprè midi, m Tankou jodi a? Tankou kounye jodi a. M vin la, m fè 2 zèdtan, epi chak samdi lè m off, Ou vin la? M òganize. Men èske ou konn vin ak moun oubyen? Mwen menm sèlman. Ou menm sèlman? Mwen sèlman. Ok. Alright. Men patat sa lè w fouye la, sa w pral fè a patat sa la? Ou pral vann li oubyen m ap vann patat? W ap vann patat? Bon, kòm ou tande, ki vle di si w bezwen patat, e w ap jwenn avèk pastè Emmanuel, epi l ap ba w jwenn patat. La nou prale nan jaden, sa yon pwa, pa vre? Sa yon pwa kongo. Men kabrit sa yo, si yo ta sòti la, w ap ka kenbe yo? Y ap manje jaden m nèt. Y ap manje jaden nèt, ok. Men si yon moun bezwen kabrit, si yon moun bezwen kabrit, èske l ap ka jwenn kabrit achte oubyen ou vann kabrit? Wi, nou vann, nou vann yo. Ou vann kabrit? Tankou yon kabrit konsa. E tankou yon kabrit konsa, konbyen ou panse yon kabrit konsa ka vann? Bon, sa alò, sa se manman. Se yon manman, ou pa vann manman? Pafwa nou vann bouk yo plis. Bouk yo plis, ok. Paske moun yo achte bouk yo plis souvan. Ok. Bon, fòk nou ta montre moun yo, fòk nou ta montre moun yo kabrit la, sa kabrit la, vin montre moun yo anvan nou antre nan. E, tankou, paske m kwè ou di ou gen, si moun yo ta bezwen kabrit. Kabrit sa, bouk. Tankou bouk kabrit sa. Bouk kabrit sa, w ap mande pri a? Enhen, tankou. Bouk kabrit sa, 350 dola. 350 dola. Ki vle di, nenpòt moun ki ta bezwen fè yon fèt, ou ta bezwen achte yon kabrit, ki vle di l ka tcheke w, pa vre? Wi, l ka tcheke m. 300 dola. Ok, bon. Ki vle di, li pa chè menm. Paske kounye a, vyann chè la. Oh, kabrit chè anpil. Kabrit. Ok. Nou prale, sa se jaden pwa kongo. Men pwa sa, èske l ap gentan bon pou avan fredi a vini? Wi, l ap bon nan mwa novanm e desanm. Novanm, desanm. Ok, nou ann fè, ann fè. N ap fè isit, ok. Swiv ansanm avèk nou. Nou pral montre moun yo. Ok, sa se pwa kongo. Ki vle di se pwa kongo sèlman ou plante la. Ou pa plante anyen ankò. Patat, m te gen kalalou. Kalalou. Men sa w fè ak kalalou a? Kalalou a, li pa tèlman anpil, m manje l. Men m ap mande w kesyon, ou pa konn wè koulèv? M poko wè, m te wè yon ti koulèv, koulèv nwa yo. Men m poko wè koulèv. Mwen m t ap pè la wi. Ah, monchè. La m te kòmanse pete patat la la pou m te ka wè te gen twòp solèy. M wè l t ap mouri, m te kite l. Ok. Lè lapli a vin tonbe a, kounye a m tou fè jaden an. Ou fè. Se yon gwo jaden ou gen la. Men ki vle di ou pran tan w sakle jaden sa? Wi. Ok. Men èske m wè w gen baliz la, èske dèyè a se pou ou tou oubyen sèlman? Li ale nèt, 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 nèt. Li ale nèt se pou ou? Nèt. Ale, ale. Se, li gen, se 8 ekè li ye. 8 ekè. Li anpil. M bare, pou kabrit yo fè m bare konsa. Ok, ok, ok. Waw. Bèl jaden wi. Men kounye a ou pa ka plante anyen ankò paske sezon pral fini la. Ou pa ka plante anyen ankò. M pral plante patat. Ou pral plante patat? M pral plante patat nan lòt jaden an. Gen tè disponib. M pral plante patat. Men ou pa plante kann? M te plante kann, kabrit yo te manje l lòt bò a. Kabrit yo manje kann yo. Ok. Sa ane sa m deside mwen klotire nèt. Ok. Kabrit yo pa pase. Ah, vwala. Ki vle di, se pwa. Pwa kongo. Pwa kongo sèlman ou gen nan bò sa. Apre sa, lòt bò a, ou gen mayi, ou gen patat, ou gen manyòk. Men ki vle di, men apre sa, w ap plante lòt bagay ladan l toujou, pa vre? Wi, m gen pou m plante kann, lòt bagay. M ap plante kann. M gen nan anba a, m gen pou m plante tout bagay ti vegetable yo. Ok, tomat. Tomat, m pral plante, m ap tann sezon an vini. Ok. Sa se anba a, m pral oblije bare kabrit yo ankò. Paske tè a anpil. Ok. Alò m ta renmen pou nou bay yon pwa kongo ki genyen nan zòn sa a. Tout sa se pwa kongo w ap gade dèyè a. Tout sa se jaden an nèt. Tout se pwa kongo. Ki vle di depi pwa sa a bon, ou pral vann pwa kongo. Nenpòt moun ki bezwen pwa kongo, Nenpòt moun ki bezwen pwa kongo, y ap jwenn pwa kongo. Y ap jwenn pwa kongo. Rele mwen epi y ap jwenn pwa kongo. Ok. Waw. E nou toujou m vare l pou zòt la. Ki vle di ou gen 2 jaden la? La m gen 2, m gen lòt jaden. Sa fè konbyen jaden? Ou gen 3? Gen 3. Alò m gen 4 jaden. 4 jaden. Ok. Gen 4 jaden. Men ki lè w gen tan pou w sakle jaden sa la? Bon, tou, chak lè m gen 2 zèdtan, m vin, m pa pèdi 2 zèdtan. Ou vin fè l nan jaden. Mwen itilize li, epi chak samdi lè m off, mwen vin travay la. M fè jounen an m ap travay, se sa k fè m ka. Ou ka fè jaden sa. Alò, ki vle di kounye a, ou pa ka fè kado. Ki vle di, si w gen yon jaden konsa, ou pa ka mache fè moun kado. Paske ou bay enèji w nan jaden an. Lè m te konn fè jaden lakay mwen sèlman, m pa konn vann. Ou konn, ya, ou konn fè kado. Mwen menm tou. Mwen menm tou, mwen fè kado. Men, m ta gen yon jaden konsa. Se vann pou m oblije vann. Waw! Bèl jaden, bèl jaden. Alò, m ta poze yon kesyon, ki mesaj ou ta voye bay moun ki ap viv an Ayiti? Bon, jaden, tè, vi nou se nan tè a li ye, men gen anpil moun ki pa okipe de tè a. E depi ou travay tè, ou pap pèdi. Paske menm jan Bondye pa manje kouray moun nan, tè pap manje kouray ou. Donk, tout grangou ki gen an Ayiti a paske moun yo pa travay. Si yo te travay, ou tap wè tap plen manje. Paske tout sa nou travay la yo pa pran plis ke 3 mwa. Donk, si ou plante tankou pra ekoni, oubyen pra bè, pra wouj, pra nwa, a di 2 mwa, 2 mwa edmi. 2 mwa, 2 mwa, 2, 3 mwa. Mwen gen mayi nan lòt jaden an, 2 mwa edmi li gentan mi. Donk tout manje yo pa pran tan vrèman. Èske w fè l pou nesesite? Bon, non, m pa fè l pou nesesite, men m renmen jaden. Donk mwen bezwen bagay natirèl mwen pou m manje. Mwen renmen pou m annik al nan jaden m pran sa m ap pran, m pa bezwen al nan frizè. Donk, Toutan? Toutan m ap al nan frizè, m pa renmen l. Donk m gen dwa al dedo kay mwen, m pran patat, m pran manyòk, m pran joumou. Nan lòt jaden an, w ap wè joumou. Donk, m renmen l anpil. E mesaj m ta bay moun yo, m ta ba yo konsèy, kontinye fè jaden. Paske rezon k fè yo pa respekte nou, se paske nou pèdi kilti nou. Si nou te kontinye kilti nou, nou t ap jwenn manje pou nou bay pitit nou, nou t ap jwenn pou nou vann. Ok. Men èske pa janm gen moun ki konn di w, bon, ou kite Ayiti, gade w isit, epi gade bagay ou vin fè, w ap gade, w ap se jaden ou ye? Bon, gen kèk moun lè m di yo m pa gen tan, m ap travay, yo di m konsa, ki pawòl w ap di ou p ap travay? Èske w gen nesesite pou sa? M di m pa gen nesesite pou li, men m renmen l, epi m konnen bagay natirèl yo se nan tè yo ye. Donk, si m pa al achte l nan frizè, mwen menm m gen tè, si m pa gen tè, ok, men m gen tè, m ka fè l. Men w pa panse se sa k fè Ayiti nan nivo kote l ye a? Egzakteman, paske tout moun yo kite tankou andeyò, y ale lavil, yo kite andeyò pou yo fè jaden, y al ret lavil. E poutan, si yo te fè jaden, yo ta pral vann moun lavil yo. Donk kounye a tout moun nan grangou. Paske ke si w gen pou gen kòb nan men w, gen manje w ap achte. W ap achte. Ki vle di, sa vrèman li enpòtan pou moun ki Ayiti e pou yo travay, espesyalman gen moun ki gen dlo e kote yo rete yo pa travay latè. E pandansetan nou gen yon tè esansyèlman agrikòl. Ou konprann? Wi, yo ta dwe. Ki vle di yo ta dwe travay. Pran egzanp isi a la, m pa gen dlo la. Ou pa gen dlo. Jaden sa m fè la, m pa gen dlo. Ok. Se lapli. Men èske w gen plan pou mete tankou m konn wè moun yo fè pwason tankou yo konn. Bon, egzakteman, m gen rivyè la. Rivyè la. Gen rivyè pi ba. Ou gen plan, ou gen plan. Ou gen plan. Alò, rèv nou, m pa konn si w ta vle al gade. Ok. Nou ta vle fè yon TV show. Anba paske gen anpil, anpil, anpil bwa. Nou ta vann, depi ta gen lajan, nou prepare l. Nenpòt maryaj, nenpòt bagay la pou nou fè. Se sa, alò se rèv nou. Se plan sa. Epi pandansetan moun nan tou l ap gade jaden. L ap gade jaden, epi l ap wè pwason, epi bèl kote nou ka fè TV show. Ou gen yon gwo vizyon pou zòn sa. Alò pou moun ki pa konnen, se pa Ayiti nou ye la, se pa lòt kote, se nan Orlando, Florida. Ki vle di, ou sot Ayiti te jèn, men ki vle di ou pa t konn travay latè. Mwen menm tou, mwen pa t konn travay latè, se yon bagay mwen renmen anpil. Mwen renmen kiltivatè, se yon bagay mwen renmen anpil. Rezon mwen, m ap sonje lontan lè m te timoun, m sonje paran m, jan yo te konn travay latè, jan yo te konn, nou te konn di, lè y ap fè pwodiksyon yo, epi ou te konn wè lanati, bèl bagay. Alò se sa k fè w ap rive lakay mwen tou, w ap rive lakay mwen, m gen tout bagay tou. M plante, m mete tout plant, mango, zaboka, tout bagay, kosòl. E pandansetan, m pa gen gwo tè, e m fè plant mwen nan pat, m fè plant mwen nan pat, epi m plante, m fè jaden m nan rebò kay mwen. Se yon bagay m renmen anpil. E mwen m fè kado tou, m fè kado. Yes. E m panse se yon bèl bagay, se yon bèl e nou ka inisyativ ou pran, epi ou gen kabrit la, ou kapab vann. Ebyen, m pa konnen si w gen yon dènye mo. Alò, nou gen kabrit, e petèt nan lòt jaden an, w ap wè nou gen kabrit, nou gen kochon. Kote kochon? Yo pa la, nan lòt jaden, nan lòt kote. Ki vle di ou gen yon lòt jaden tankou konsa? Yeah, li gen kabrit, li gen kochon, li gen poul, li gen pentad, li gen turkey. Wow! Ki vle di sa se pa anyen? Non, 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 la pa anyen. Tande, tande. Ki vle di gen poul, gen kabrit, gen tout bagay. Yes, genyen pentad. Pentad. Yeah. Epi genyen kana. Anpil kana. Mwen te mèt bezwen 2, 300 kana, w ap jwenn kana. Ok, kana. Bon, e m kwè nou sanse moun yo nou wè anpil bagay nan chanèl pa w la ki se chanèl lakay nou wè. Nou wè 2 jaden la, nou wè kabrit epi m kwè vrèman se fòmidab. Epi m ankouraje moun Ayiti ou menm ki an Ayiti ki gen dlo e ou pa ka rete pou pa fè anyen. Paske kite m di ou lanati li la, tout bagay yo la, tè a la, e gen lapli, gen dlo, nou pa ka rete tann pou nou pa manje. Se pa yon lòt moun pou ap rele oubyen pou nou ap mande zanmi. Men li bon pou nou kapab kiltive, e gade frè a, gade kabrit, li di yon sèl grenn kabrit nan 300 dola. Ki vle di, imajine w, ou gen konbyen kabrit, ou di 50 kabrit. 50 kabrit, 3, fè miltiplikasyon la, e a 300 dola, w ap wè konbyen kòb ou gen tan. Gen kabrit, nou gen kabrit ki ka 500 dola, 600 dola. Wi, bon, alò, m montre w egzanp. Gen gwo gwo kabrit. Ya, alò, m kwè se yon bèl travay, se yon bèl inisyativ. Mwen menm si m te gen tè sa, mwen m t ap fè tou. M t ap fè menm jan avè w, m t ap mete anpil bagay tou, menm jan w fè a. Alò, sèvitè, si nou kontan pou bèl travay w ap fè nan kominote ayisyèn nan, pou montre moun yo, pou ankouraje yo, pou yo fè jaden. Paske, epi jaden an tou, li release stress tou. Oh, wi. Ya, li retire stress ou. Ki vle di lè w la, ou pa trese, ou pa trese, epi kè w kontan, epi, ya, se sa k fè lanati, ya, w ap kontinye. Ebyen, mèsi bokou, ke Bondye beni. Mwen espere n ap retounen nan jaden ankò, epi pou nou kapab fè plis. Mèsi bokou. Zanmi mwen yo, se te yon plezi pou nou te kapab gen w sou chanèl pa w la, ki se chanèl lakay nou, pa mwen se frè Wilner Divra. E nou toujou gen privilèj pou nou kapab montre w bèl travay zanmi nou yo, frè nou yo ap fè nan Central Florida, espesyalman nan Orlando. Ebyen, se te yon plezi pou nou te kapab gen yon aprèmidi a sou chanèl pa w la, ki se chanèl lakay. Pou yon lòt videyo ankò, n ap tann ou, toujou swiv ansanm avèk nou. Sèl sa pou kapab fè pou nou, ankouraje nou, like epi pataje, epi fè kòmantè. Lè w fè kòmantè konsa, epi ou ankouraje chanèl la ale pi lwen. Se te ansanm avèk ou, frè Wilner Divra. Pou yon lòt videyo, babay.